Pa gen pwoblèm. Epi manmi Kouka, mwen te pale a Diwonn wi, pou bagay vwayaj la, pou l ka degaje l, pou l ka fè w vwayaje a. Bon, Diwonn te di m sa wi, men mwen menm m pa t fin twò enterese, paske mwen menm m te plis vle ke Diwonn ale pito, ou pa konprann? Ou konnen Nachka la, Nachka kòmanse ap pouse tete, m pa santi m te ka pati kite Nachka pou kont li. Pito Diwonn te ale, lè l ka, li, omwen, lè l fin ale l a regle bagay pou mwen menm avè Nachka, ou pa konprann? M pa twò enterese de sa. Ah, manmi Kouka, fò li ta regle bagay pou menm a Nachka tou? Wi, paske aprè Diwonn se Nachka sèlman m gen isit. M pa ka pati kite l. Si pou m pati fòk m ale ak tout Nachka. Humm sa vle di mwen menm m pa nan fanmi an? Ou pako rantre nan fanmi an. Ou poko rantre, ou gen pou rantre nan fanmi an, men ou poko rantre nan fanmi an. Lè w ap rantre nan fanmi an, se lè w fè pitit, lè w marye w ap rantre nan fanmi an, men pou kounye a ou poko gen pitit, ou poko marye. Epi fòk ou konnen, yo toujou di w, maryaj se 20, pitit se 21. Menm si w ta marye tout tan w pa gen pitit, ou poko rantre nan fanmi an. Ooh enben ok manmi Kouka m byen kontan. Wi cheri. Tèt chaje. Cheri banm di w byen, depi l tou piti li avèk manman m. E manman m renmen l anpil. Li tankou yon pitit pou li. Pou Nachka, l ap fè nenpòt bagay. Tankou cheri, an pou Nachka pou mant Kouka pa chwazi vwayaje? Kòman, poukisa? Poutèt Nachka, mwen menm m pa, ooh, m pa fin apresye sa menm. Poutèt Nachka, yon timoun ki ret ansanm avè nou, kounye a la pou Momo di konsa l p ap vwayaje, lè fin nou kole la se pou Momo pati. Bon, Momo pa deside, lè fin nou kole la, poukisa w ap choke l konsa? Tankou ou menm, ou pa ka konn al peyi a menm? M pa vle lè w pale konsa. Oh, di Nachka se timoun kay la li ye, Nachka se pa rete li rete ansanm avèk nou, Nachka se moun kay la li ye. M pa dakò lè w pale konsa. Pa fè m bagay konsa Diwonn, Kòman pou m pa fè w bagay konsa? Kòman w pale ansanm avè m la? Non m pa vle lè w pale konsa. Mwen fin di yon bagay, se sa m di a wi, sa m di a se yon bagay ki klè wi. Sa w di a l pa bon, non pa di l ankò, se sa m di mwen menm.